Bonjou, bonswa tout moun, sa va depan de lè w ap gade videyo sa, m ap di w byenveni sou chanèl la. Ou menm ki nouvo sou chanèl la, non pa m se Betsaïda Louis-Mar. Pou ou menm k ap gade m pou la premyè fwa, m ap di w mèsi. E ou menm ki te la deja, m ap di w yon gran mèsi pou sipò w. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou, ki se chokola 100% ayisyen. N a eskize m pou jan m prezante a, paske m te gen videyo a yon bon ti tan nan galeri telefòn mwen. Mwen pa t janm gen chans pran videyo a pou nou nan delete, mwen te delete kèk pati nan videyo a. Men m ap ba nou videyo a kanmenm, m te vle pataje l avè nou. La, m ap prepare dlo pou m mete chokola bouyi. Mwen mete jenjanm, mwen mete kanèl, mwen mete ane etwale, epi mwen mete yon wonn sitwon. Paske m te vle l ban mwen vrèman gou Ayiti a, savè Ayiti a, se li ke m te vle. Ok. Guys, m ap mande nou silvouplè, pataje videyo a, envite yon zanmi, yon fanmi w vin gade videyo a, vin abòne ansanm avèk paj la, silvouplè, silvouplè, silvouplè. M ap vrèman apresye sa. Ok, la se dlo a ki fin bouyi, m pral mete boul chokola yo ladan li. Ok. Jan m te di nou an, m te vle pou li ban mwen menm gou Ayiti a. Guys, m gen yon bagay ki rive m sou YouTube jodi a. YouTube ekri mwen, paske mwen gen kèk tan sa mwen sou YouTube, m pa t janm rive a 1000 abòne, epi tou videyo m yo pa vrèman aktif. Mwen pèdi tout views ke m te, imajine nou m gen yon videyo ki gen 16 700 views, m pèdi l, plis lòt videyo toujou m te fè gen lòt views, m pèdi l paske videyo m yo pa aktif, sa m konnen l soti bò kote pa m. Epi tou m pa 1000 abòne, guys. Ede m, se nou menm ke m genyen. E m konnen nou p ap kite m. N ap pataje videyo a pou mwen. Jan nou wè an, se etap sa yo ke m te fè. Jan m di nou an, m pèdi kèk videyo ladan l, se paske m te vle pataje l ansanm avè nou, guys. M ap mete non YouTube mwen, Instagram mwen, TikTok mwen, eskize m, se pa YouTube mwen non, nou deja sou YouTube. M ap mete Instagram mwen, TikTok mwen, Facebook mwen, pou nou ka al swiv mwen. Ou menm, m ta vrèman renmen fè yon prank sou chanèl la. Jan nou konnen l deja, m ap viv ansanm avèk tout fanmi m, sè m, manman m, ti sè m, grand sè m. M ta renmen fè yon prank, ou menm ki ta gen yon ide pou ban mwen, pa neglije al ekri m sou IG pou fè m konnen ki prank pou m fè sou yo. Sa se lè m te fin koule chokola a, m t al lave bonm nan. Apre sa, pou m remete l bouyi, pou m te ka mete lèt, mete esans. Se tout step sa yo m te fè, m te gentan mete sik, men jan m di nou an, m pèdi kèk pati nan videyo yo. Apre sa, jan nou te wè l nan kòmansman, se konsa m te prezante l avèk yon pen 100% ayisyen. M t al achte l nan bekri ayisyen, paske m te vle al Ayiti jou sa. Ok, kounye a, m te sèvi l ansanm avèk yon grenn fwomaj La Vache qui rit. Mèsi a ou menm ki deja pral pataje videyo a, ki ba l yon like, ki kite yon kòmantè. Bye!